Hello guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? M ap di byenveni sou chanèl mwen an. Si w apèn tonbe sou chanèl sa, non pa nou se Sisi. Bèl madam w ap gade a, non pa nou se Sisi. Mwen di w mèsi deja paske ou pran tan w pou w gade videyo sa. Mèsi paske w ap like. Lè w like videyo nou yo, se ankouraje ke w ankouraje nou. E sa ke nou menm nou pataje sou chanèl la tou, si se yon bagay ke ou renmen, ou kapab like, ou peze ti sin dwèt ki anlè a. Epi nenpòt lè ke nou gon nouvo videyo ke nou lage, YouTube ap fè w konnen lè ou peze notification nan. So, m ap fè yon ti short video, li p ap long. M ap pataje yon bagay ke m panse. Mwen menm pèsonèl, li kapab ou menm tou. M ap pale pou tèt pa m dabò. Mwen renmen travay di, se paske m pa asepte echèk. Echèk lavi li menm li ta vle ban mwen. Wi, gen echèk. Echèk ap toujou vini. Men echèk pa pral pèmèt ke mwen menm, mwen bese lèbra pou m di mwen bay vag. Mwen kite lavi fè sa l vle. Non. Paske sa, kon di granmoun yo, se pa kaka kalbas ki ladan. Sa, Bondye pa egare lè l di ke li kreye nou ansanm avèk imaj li. Lè l di l kreye nou avèk imaj li, lè w ap reflechi, w ap kontwole pou yon gran wa konsa kreye lèzòm avèk imaj li, e ou pa gen pwoblèm mantal, ou pa malad, ou pa ka panse. Gen bagay ki vini, ki rive sou wout ou, fòk ou konnen tou, ou gen brenn, ou kapab reflechi, ansanm avèk espri sa ke ou gen ki nan ou menm ki byen dispoze a, ansanm avèk Bondye li menm ki la, ki deja mete tout sa yo nan nou menm, pou nou kapab reflechi. Se nòmal pou nou di non. N ap travay di pou lè echèk lan vini, pou nou pa di n ap rete chita. N ap travay. Paske menm Bib la di sa, fòk nou travay pou nou manje. Fòk nou travay pou nou manje, fòk nou travay pou nou pran swen fanmi nou, fòk nou travay pou nou fè sa nou gen pou nou fè. Fòk nou travay. Mwen menm m pa asepte parese. Mwen renmen travay. E se sa k fè lè yon moun tande, lè yon moun poze m kesyon, si w pa poze m kesyon sou li, m p ap reponn. E se si m vle reponn tou, m ka pa reponn. Se sa k fè lè yon moun poze m yon kesyon, moun nan mande m, sa pral depann de konvèsasyon an. Ou gen pitit? M ap reponn ou wi. M pa gen pou m al di w m gen 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No. Ou poze m yon kesyon, èske m gen pitit? Mwen di w wi. Epi that's it. Si w poze m yon lòt kesyon ankò, ou mande m konbyen pitit mwen genyen. M ap di w mwen gen 7 pitit. Bondye ban m kenbe pou li. Men, pandan w mande m si m gen pitit lan, m pa pral kouri reponn ou wi m gen 3, 4, 5, mm. M ap reponn ou selon kesyon ke w poze m nan. Si m vle. Si m pa vle tou, m ka pa vle. Men si m vle, m ap reponn ou selon kesyon an. E si m wè l pa vo lapèn pou m ba w repons, m p ap gaspiye enèji m pou enèji m pa al jwenn ou. M pa pral ba w bon enèji m nan, mwen menm pou vye enèji negatif pa w la vin jwenn mwen. Non. Mwen renmen travay di, se paske m pa asepte echèk. Lòt bagay, se paske m pa vle lay on pèsòn. Se paske m pa vle al sou kont pèsòn moun. Mwen renmen travay. Paske m ap sèvi yon gwo Bondye. Mwen kwè nan gwo Bondye sa a. Se nan li m kwè. M pa vle depann, m pa vle depann, m pa vle depann sou pèsonn. Mwen vle depann sou Dye sa ki kreye m ansanm avèk imaj li a. Mwen depann de li. E nan nenpòt sikonstans ke m ye. Si m frape w, se nòmal, ou gen chwa, ou vle ouvri, ou ouvri, ou pa vle ouvri. Bondye fè m al frape pou yon rezon. Paske l vle sa grave nan lespri m pou m al frape, pou w pa ouvri, mwen menm pou m ka konn kòman ke Bondye sa li menm li pa gen limit, pa gen anyen ki enposib avè l. Li vle pou m pran yon leson, li fè m al frape. Hum! Men, tout espwa mwen, deviz mwen, se pou Dye sa kreye m nan. E no matter what, sa yon moun te kapab panse, Bondye pa egare. E Bondye pa bòpè m, Bondye se papa m ke li ye. Li pa bòpè m, li pap janm bòpè m. Li se papa m. Se sann li ki nan mwen menm. E m sanble avè l, li kreye m ansanm avèk imaj li. E anplis, lè Jezi Kris te vini, Jezi Kris pa t vin pou pyès moun ki te bon yo. Jezi Kris te vini pou moun ki malad. Ebyen, si l te vini pou moun ki malad, li jwenn mwen, li geri m, geri l geri m nan, no matter what. Sa k te kapab reprezante. M geri, m geri nèt. Pa gen anyen k ap fè m malad ankò. Yes. Pa gen anyen k ap fè m malad ankò. M geri, m geri nèt. Paske m gen yon gwo Bondye. Jezi Kris peye tout pou mwen deja. M geri, m geri nèt. Yes. M geri, m geri nèt. M geri, m geri nèt. Ebyen. Ti konsèy mwen pou m ankouraje ou menm k ap gad videyo m, kontinye travay di. Kontinye mete Bondye devan nan tout sa w ap fè. Pa pè, pa krent. Bondye pa konn bay manti, Bondye pa bòpè pyès moun. Bondye se papa nou tout li ye. Si Bondye ki Bondye li kite nou lib e abit pou nou fè sa ke nou vle, nou gen chwa nou. Sa vle di, m panse travay se libète. M panse li bon wi pou nou toujou travay.